Yo di m wi, pa gen pwoblèm, y ap danse kòrèkteman. M di nou si, paske show a prè, m bezwen konnen egzakteman. Paske pou m di w byen avan, mwen te gen yon gwoup ki te eseye, ki te vini, se paske nou pa t satisfè. Kounye a la, yon jou aprè, jenòm nan vin ekri m, vin pwopoze m tèt li antanke dansè ke l ka danse pou mwen. Donk, epi m di nou si, m di nou si ke n ap kapab? Yo di m wi, y ap danse, pa gen pwoblèm. Epi se konsa, yo fin repete, y ale. Epi kounye a, m pa pran kontak avèk yo ankò. Epi nan demen, nan jedi, pandan m nan repetisyon ankò, nan Le Villatte, dcpj parèt. Alò, se konsa yo te prezante. Alò, se demen, se mèkredi, premye repetisyon te madi, demen mèkredi ou se jedi? Nan jedi. Non, nan mèkredi, 2 yo vini. Paske pa bliye madi tou lè 4 te vini. Mèkredi 2 vini. Men kòm ou pa wè yo, ou te gen kontak avèk jenòm nan ki te kontakte w avan, ou pa ekri l pou mande l, epa m pa wè w, sa k pase? Bon, ou konnen se pa de moun ke mwen, kòmsi m pa gen, m pa konnen yo pèsonèlman. Donk se sa k fè m tann lè yo vini. Lè yo vini kounye a mwen mande 2 lòt yo kòmsi zanmi yo ye, sa k pase? Epi nan jedi kounye a, pa gen moun ki vin danse, men pandan n ap repete, dcpj parèt avèk tout fanmi an, matant, kouzin, bon m pa konn tout lòt moun yo. Epi yo vini, yo vin poze m kesyon. Mwen di ke anvan ke yo poze m kesyon, men tout mesaj ke mwen genyen avèk jenòm nan, epi yo gade l, m di apre ke nou ka pale vrèman vre, m chita, m pale avè yo, m eksplike yo egzakteman men kijan sa pase. Men tout lè sa yo mwen m poko janm konn anyen toujou k ap pase paske m tèlman ap monte desann nan repetisyon epi nan vandredi nan repetisyon ankò nan Le Village se lè sa m aprann ke timoun yo, yo mouri, yo boule yo. Donk se konsa m konn nouvèl la. Donk m twouve sa trè trè biza ke se konsa sa pase. Men, Misty Jean, gon sous ki di nou, gon sous ki di nou nan, ou te, m pa konn si se ou menm, men sè ti dam nan t al temwanye nan CMPAP, komisarya, te gen 2 timoun yo, ta sanble timoun yo se nan odisyon yo t ale kote w la, men yo pa t nan repetisyon. Non, se, bon, m pa ka di se yon odisyon l te ye paske m te wè sa yo te fè, yo te voye tout mesaj yo ban mwen. Yo te voye tout mesaj yo. M te, m genyen yo, m ka pataje yo, m pa gen pwoblèm. M te di yo vini m nan madi vin montre m sa nou ka fè sou mizik la. Alò, jou w ba yo woulib la, Misty. Musicien yo l ap diferan. Donk vwa m on ti jan trè. Wi, ou apèn leve, donk fò ni. Wi, non, m pa apèn leve, se depi jou a vwa m pa. Emosyon, kolè. Alò m te vle jis, nou pral kite w ale, men jou w ba yo woulib la menm, e nou 3 sèlman ki te nan machin nan, pa gon lòt moun ki te la? Petèt ki ta wè kote yo desann. Nou 3 sèlman, se sèlman mizisyen yo ki ka, ki temwen paske yo te wè lè m prale a, paske lè nou prale nou tout soti ansanm. Se sèlman yo menm. M pa, se nou 3 paske se mwen ki kondwi donk. Donk nou ka konprann kalite vwa. Alò gen Michel Joseph k ap poze yon kesyon e petèt m kwè aprè sa n ap fini paske vwa, kalite vwa a vrèman pa bon. Michel, bon ti montre pa. Misty, nan kad menm kesyon woulib la, gen yon lòt son klòch ki vin jwenn nou e genyen yon sè, yonn nan demwazèl ki te pami 4 dansè yo epi ki di te genyen 2 nan dansè yo ke Misty bay woulib tou lage Delma 31. Pa tande kesyon an. Ah men men telefòn nan vibre. Michel vini, vini, Non, non, men pou bal fil la. Ok. Bon, m tande lag, 2 lage, m pa tande rès nan. Bon, sa se 2 sa. Vwala, vwala. N ap ranje sa. N ap ranje sa. Ou tande m byen konnya, Misty? Vire mikwo a, vire telefòn nan. Ou tande m byen konnya? Wi, m tande w. Vwala. E genyen yonn, yon pwòch nan 2 lòt mesye dam ki te rantre yo, ki pale sou radyo a maten an e ki fè konnen ke ou ta ba yo woulib, lage yo Dèlma 31, sa ke ou pa mansyone nan, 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 M pa mansyone l paske li pa ladan l, pou kèlkeswa rezon li di l la m pa konnen, li pa ladan l. Paske kòm mwen pa t tande, m pa ka pwonostike sou sa ke m pa tande, m pa t tande entèvyou an maten an. Men, si m pa mansyone l, sa vle di l pa ladan l. Paske se 2 jenòm, 2 timoun yo ki te mande m an woulib pou mete yo bò Senpyè. Non, n ap eseye kanmenm retrase pakou petèt moun ou depoze plas Senpyè yo. Sa vle di ke èske yo te. Se 2 moun yo, jenòm nan ki te ekri m nan avèk lòt demwazèl la. Donk pakou se soti Levilat ale plas Senpyè sèlman oubyen ou te fè yon lòt wout? Èske efektivman Misty te ale Dèlma 31, li depoze 2 moun, apre li depoze 2 lòt plas Senpyè? Non, m pa t ale Dèlma. Ok. Mèsi. Dènye bagay, dènye bagay avan n fini, dènye bagay avan n fini, dènye bagay n ap mande w. E èske ou te gentan chwazi, wi. Alo Edmond, mèsi. Bon, bon, voye l ale. Alo, talè, talè Misty Jean. Dènye bagay avan w ale. E èske ou te gentan chwazi tou lè 4 mesye dam sa yo pou yo te nan show avè w oubyen ou t ap analize yo toujou pou w te ka chwazi 2 ladan yo? Bon, se se analize m t ap analize paske pa bliye m pa t janm, m pa, sa m wè se nan videyo, se premye fwa ke yo te vini. Pou m wè yo kòmsi fas a fas, pou m wè sa y ap fè. Donk, de tout fason nan videyo a m te gentan mwen menm on ti jan satisfè. Donk, m di yo vini paske avèk gwoup, avèk mizisyen li diferan ke m son CD. Donk, e se sa l ye. Alò depi de ok n ap voye w ale paske vwa a pa bon ditou. Depi aprè dcpj te vin kontakte w nan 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 Levilat la nan jedi ou di aprè sa yo pa janm ou pa janm gen kontak ak dcpj ankò petèt menm pou ta ede yo nan ba yo de enfòm. Non m pa genyen li, m pa konn si yo eseye rele m ou pa men m pa gen m pa t gen kontak moun ki te vin kote m yo tou. Pa kont yè mwen te pale avèk fanmi yo, m te rele matant lan, m te pale avè l pou m te konnen ki jan de sipò ke mwen ka ba li, mwen menm de kote pa m. Donk, m te, mwen menm pèsonèlman, m te chèche kontak yo pou m te ka rele yo paske m pa t m pa t gentan pran kontak yo lè yo te vin kote m nan Levilat la. Ok, donk ou menm an àm e konsyans ou, ou klè ke ou pa t depoze yo Dèlma, ou te depoze yo Petyonvil e ou te file montre. Mesye, se jis yon koutwazi. Ok, ann fini la. Lè w fin ba yo depoze yo a, ou menm ou fè kibò? Kote w ale lè w depoze yo? Monte, monte, monte Tomasen. Trè byen. Caleb Desrameaux ap di yon dènye mo la pou n fini. Nou kenbe w anpil vwa pa bon, men l te oblije pou n te gen. Vire mikwo a, vire mikwo a. Enhen, Caleb Desrameaux ap poze yon kesyon la rapidman. Ma di nou aprè sa ki rapò m gen ak Misty. Misty, w ap tande mwen? Alo, wi. Wi, ekout, mentnan pou spektak la, ou pa t gen manadjè avè w, pa gen manadjè, pa gen moun ki te responsab show a menm, ki t ap fè monte desann, tout bagay yo te sou kont ou nèt? Alo? Gade wi. Alo? Wi, wi. W ap tande, ou tande sa m di w la? Ou pa t gen manadjè, responsab espektak la, bagay sa yo, tout bagay te sanse prèske sou kont ou? Wi, tout bagay te sanse prèske sou kont mwen. Se sa k pwoblèm nan. Ok, dakò. Bòn jounen. Dakò, mèsi. E sa ki pase? Kisa w konnen de ensidan sa a? Kouman sa te ye sòti Levilat rive plas Bwaye kote yo di Misty Jean te bay woulib a 2 mesye dam yo ki pa la swit ta pral disparèt? Kisa w konnen? Kisa w ka pataje ak nou kòm enfòmasyon? Ok. Bon, okòmansman, se te Sebastien ki te rele m, envite m pou m te ka jwenn gig sa. Lè li rele m, li di m ke nou pral nan sal Misty Jean, bagay sa yo. E alafen, li di m, Misty Jean di, èske n ap ka vin nan repetisyon nan madi a 10 è? Men li di ke nou ka vini pi bonè paske l ap gentan anlè a. Kounye a timoun yo antann yo, yo di y ap deplase vè 8 è edmi pou yo ka rive bonè anlè a. Vrèman vre, mwen menm avèk yon lòt jenòm ki rele Cupidon, nou desann bò stad epi nou vin jwenn Sebastien. Epi Sisi vin sòti lakay nou, donk nou fè yon kote devan lakay Sisi, nou pran machin nou monte Levilat. Lè nou rive, e mesye Jean potko rive, nou chita manje, pale, e vwala. E answit, lè mesye Jean vini, Sebastien prezante nou, li di ke men se dansè ki pral danse avè l yo, paske se Sebastien ki konn pale ansanm avèk yo. Mwen pa gen rapò avèk ti Jan. Vrèman vre, sa pa dewoule nou rete tou nou pran la la. Repetisyon fini a 3 zè. Lè fini nou retire nou sa nou ansanm avè nou, avèk sa nou Nou pral fè yon bagay Dèlma pou Sony. Li di ebyen l ap tout ansanm avèk nou e l ap tou depoze nou vrèman vre. Talè, talè, Naïka, kiyès ki di ki pral Dèlma a, ki pral chèche mwen an? E Misty Jean. Ok. Vrèman vre nou monte machin li an, li fè wout Dèlma, desann, l al chèche bagay li an. Lè l rive e nan zòn Dèlma 2, li di ke li p ap kontinye paske l pa fè wout anba. Li vire nan Dèlma 31 an, li kanpe devan Kokoyo restoran. Mwen menm, mwen desann, m te chita devan machin nan, bon, lòt dansè a desann, epi mwen wè Sisi aprè mwen, ki te nan di, epi m panse se pa Fenèl, paske nou se anba lavil nou rete. Epi Sisi di lòt dansè a, e m ap vini wi, m ap monte Petyonvil avèk Baba. Epi mwen menm avèk lòt mesye a te voye n al pran machin pou n ale Pòtay, epi machin nan ale. Dè lò, mwen pa gen okenn nouvèl ankò. Donk sa vle di yo desann Dèlma 31, yo di yo pral Petyonvil, men yo te Petyonvil, poukisa yo te oblije desann Dèlma 31 pandan ke yo te bezwen Petyonvil? Bon, m pa ka di anyen, paske mwen pa pwòch ti moun sa yo vrèman. Donk, m panse ke yo te gentan konn kisa yo ta pral fè. Genlè yo te konn Dèlma paske yo te vle desann a misye. Men apre sa, m pa konn anyen. Okontrè, m pa t konnen si yo ta pral Petyonvil. Ok. Men nou tou lè 4 la nou se zanmi. Wi, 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 nou zanmi men nou pa zanmi pwòch. Ok. Donk se pa yon gwoup ke nou ye. Wi, nou nan menm gwoup. Ou jwenn nan se Sebastien ki jwenn li andeyò de gwoup la. Donk sa vle di ou menm ki kòman ou konprann sa ki pase a? Bon, mwen menm franchman mwen pa konprann anyen. Paske nan menm yon sèl jou mwen ap eseye rele Sisi a Sebastien, mwen pa janm jwenn yo. E m te gentan enkyetan poutèt sa. E se la aprè nan lasware nèt, men lajan vini epi li vin mande pou Sisi, paske konnen se yo konn vin repete lakay mwen. Donk mwen di ke mwen pa wè Sisi depi madi, mwen sot nan repetisyon. Men Sisi avèk Sébastien se bon zanmi yo ye, pa gen lòt relasyon? Bon zanmi yo ye, bon zanmi. Si yo gen lòt relasyon, mwen pa konnen. Ok. Pè Ronel. Wè nou pral pale nou men. Men koulye an. Ou menm aprè sak pase an la, kisa ou pale avèk Misty Jean pa egzanp? Non. Non, m pa pale avèk Misty Jean. Ok. Dakò. Dakò, dakò, dakò. Ok, bon, èske lapolis te kontakte nou? Paske gen yon oditè ki di ke nou pa t disponib pou lapolis. Yo di ke m pa t disponib? Nan mèkredi, lè yo vin lakay mwen, nan maten, mwen t ale nan nevè sèvi sèl sekou. E ansanm avèk sè m nan. Epi nou desann kay yon matant mwen ki rete ri di Sant. Paske sè m nan ansent, yo t al pran medikaman pou li paske bebe a pa t anfòm. Lè yo rele m pou m vin lakay, donk yo potko di m kisa k gen, epi sè m nan monte, mwen menm, mwen ret tann medikaman pou li. Epi yon vandredi, m ale nan komisarya, m al fè deklarasyon.